Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan a kilè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Woodensky. So, m swete tout moun byenveni sou chanèl la. Hey, jodi a ankò mwen kontan ansanm avèk nou nan lari a. Kote m pral fè yon ti vizit ansanm avèk nou. M pral montre nou ansanm Plaza de Armas nan Chili. Plaza de Armas se yon kote anpil moun. Se la yo vin rankontre moun moun yo. Men tou se la tou ou ka jwenn medam jamè dodo yo tou. Medam jamè dodo yo se la yo ye. Si w bezwen yo w ap vin tcheke yo la. Bon, nou deja rive. Mezanmi, nou deja rive sou plas la. So, sa se yon restoran. Sa se restoran, sa se tout moun sou plas la. La, se kote ou al pran tren pou ale. Swa ke ou wè yo ka al make Plaza de Armas, Plaza de Armas. Swa ke ou ka ale Maipú oubyen direksyon ale sa ki se, m pa fin raple m egzakteman direksyon an, men sa se nou ka gade, sa se tout moun k ap degaje yo sou plas la. So, sa e plas la mezanmi, sa se Plaza de Armas. Nou ka gade byen ansanm avè m. Sa se legliz. Sa se yon legliz katedral. Ki gen kare make, sa se legliz la. Oh, sa se tout plas la. Tout plas la, tout medam yo la yo poze yo. Yo ap rive sou ou. Sa se tout plas la, mes amours. Moun yo ap enjoy yo. Ti bèt yo ap benyen. Yo ap byen pran plezi yo. Ok. Ok, m pral montre nou e cheval la. Sa se li depi moun nan vini yo toujou di w gon cheval, yon cheval, yon cheval. So, m pral pran plis swen pou m montre nou cheval ki genyen Plaza de Armas sa ke tout moun toujou, toujou, toujou di rankont la yo di w se bò cheval la. Lè ou tande moun nan di w bò cheval la, pa gen ni de ni twa kote, se la. Ok. Ou ka gade sa, ke sa se cheval la. Sa se cheval la. Cheval la. Byen, sa cheval la poze li. Anfèt, sa se Plaza de Armas. Sa se Plaza de Armas sa tout moun. Ou ka remake sa, jan m te di nou, sa se legliz katolik la. Epi, li sanse lib paske toujou lendi avèk, toujou samdi, dimanch, toujou gen pa karantèn isit, men sa pa enpeche moun yo pran lari. Sa pa enpeche moun yo pran lari. Èske nou ka li sa ki gen, sa ekri sou sa, ki sa l di, li di se Al fundador de la nacionalidad chilena, gran capitán Don Pedro de Valdivia, obsequió a Chile de la colectividad española en homenaje al 150 aniversario de su independencia, Día de Santiago Apóstol, 25 de julio de 1973. Se sa ki ake, mesye sa ki sou cheval la, se Pedro Valdivia, te fete 150èm anivèsè li. Ok, sa se tout polis, tout moun nèt, tout moun ki sou plas la. Sa se tout moun ki vin pran plezi yo sou plas la. Ka gade la. Epi tou, sa se medam yo sa. Vin la trè, trè poze. Ou ka fè ti foto, men pou vi ke mwen, m pou kò m, store. Li pa vrèman enpòtan. STGO a se Santiago li sinifi. Se Santiago li sinifi. Bon, m di mèsi avèk tout moun ki te pran ti san yo pou te gade ti videyo sa. So, espere n ap rankontre nan lòt videyo trè pwochènman. So, si se pou premye fwa ou rive sou chanèl la, m ap mande w abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè. Ok.